Bonswa mesye. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Nou byen. E m wè n ap etidye, pa vre? Wi. E nou se etidyan? Wi, wi. E ki klas n ap fè? N ap fè menm klas? Menm klas. N ap fè menm klas. N ap fè menm klas. E kijan w rele jenòm? Mwen rele Follow Me. E ou menm? Mwen rele Makens. E ou menm jenòm? Mwen se Kenol. Kijan? Kenol. Kenol. Bon mesye, e sa n ap fè nan pak la la, n ap etidye? Wè, egzakteman. Donk nou vizyone ale pi lwen lòt ane? Wi, se sa. Poukisa n ap oblije al lekòl? Ok. Ki klas n ap fè menm? N ap fè segond. Segond. Nou tout ap fè segond? Wi. Ok, segond lan bon pou nou? Ah, wi. Poukisa menm n ap retounen a lè sa a? Bon, paske lekòl la. Nou lekòl apremidi. Ah, nou lekòl apremidi? Wi. Poukisa nou pa t pran maten? Nou pa alèz a maten an, nou gen anpil bagay pou fè lakay nou. Ah, ok. Donk n al nan kou, nou fè tou sa? Wè, le maten n al nan kou. N al nan kou. Lekòl lage? Wè, lekòl lage. Lekòl la fenk lage. Ebyen, mèsi mesye. E m kontan tande nou. Nou menm tou, nou kontan tande w.